Sa k ap fèt bèl moun YouTube mwen yo, mwa mwa mwa. Jodi a m vin avèk yon bèl videyo pou nou kote m pral montre nou kijan m prepare m lè m pral sòti. Sa se primer ke m use nan figi m, jan nou wè la, sa se yon baz li ye pou figi an. L ap fè foundation nan fonn, ten an pase smooth nan figi w. Gade m ap pase fè figi m parèt bèl. Ok, sa se fon de ten, fon ten mwen use nan figi m nan by NYX New York Can't Stop Won't Stop li ye nan koulè kakao. M renmen sa anpil paske li fè l parèt kòmsi se po m li ye. Tankou l pa twòp nan figi m. Gade pou wè jan m ap distribiye l nan figi m. M pral use ti brush sa pou m ka epapiye li nan figi mwen, pou m ka fè tout koulè figi an match. Mete l nan zòrèy ou, nan kou w, pou l ka match avèk kò w. Ret gad tout videyo a pou n ka wè kijan m ap abiye byen bèl nan fen an e pou n di m ki rad nou renmen sou mwen. Jan nou wè la, sa se concealer li ye, Maybelline Age Rewind li ye. Sa se pou moun ki gen tach nwa nan figi, ni fi ni gason ka use li pou ka bare tach nwa, tankou ti mak wouj nan figi w pou moun pa wè l. Sa rele kache peche. Jan nou wè la, m ap mete tout kote solèy la ap reflete nan figi m, limyè, tankou lè n fè foto pou figi nou ka parèt bèl. Jan nou wè la, m ap fè contour. Ti bagay sa m pase anba la fè figi m parèt piti. Ou konn figi a laj. M ap eseye fè figi a sanble yon ti figi timoun pou l pa sanble a figi bobori ankò. Pase l sou do je w pou l ka fè l menm koulè a, pou l ka match. M fè nou grimas koz m panse anpil nan nou te panse m te pral sòti konsa. He he, m pa t ap pran lari a konsa. Kounye a m pral blend nan figi m, make sure w pran swen w lè w fè sa, blend bagay sa nan figi w pou l pa ret nan figi w konsa, paske se pa maskarad li ye, ou pa ka fè moun pè nan lari an. Ann blend li pou moun pa ri nou. Ok, kounye a nou pral set li, setting powder an, lè w use setting powder an, li ede w konbat avèk chalè, avèk swe, li fè figi an rete fre, li fè figi an bèl. Si w te mete yon makiyaj ki t ap dire w 2 minit, akoz de ti poud sa w mete an, l ap dire 4, 5 minit. Epi si w pa gen poud sa, ou ka use poud ti bebe, pa pase anpil nan figi w pou figi w pa sanble avèk figi mò, but ou ka use poud ti bebe pou l ka ede w konbat avèk swe e pou l ka fè makeup la rete anpil nan figi w. Si yon moun mande w kiyès ki di w sa, di se Ketika ki di w sa. Jan moun yo di a, anpil moun ap di, oh, se twòp makiyaj sa ye. Se pa vre non cheri. Pour être belle, il faut souffrir. Makiyaj sa pa menm pran m anpil tan menm. 15 minit. 15 minit. Sa se favorite palette mwen. A se do zye m renmen anpil. Sa vann sèlman 11 dola. M ap use 4 koulè sa m ap montre nou an la pou m ka fè je an. Makiyaj sa, èske nou ka kwè tout sa m ap fè a sèlman pran m 15 minit? Si w ta renmen konn makiye, m gen videyo makiyaj nan chanèl mwen an. Al sou paj lan pou ka tcheke l, paske mwen montre w tout sa mwen konnen deja. Al tcheke li. Epi tou, m konnen nan fen an, ret gad tout videyo a, koz nan fen an, m gen 4 rad m mete sou mwen. M vle pou nou ede m chwazi kisa k fè m pi byen nan 4 rad sa yo. E nou p ap regrèt. Li enpòtan lè n ap fè do je nou, nou pran san nou pou n pa fè l, paske si l gate l p ap bon. Jan nou wè la, fòk mwen pase mizik pou m ka danse, pou m ka fè makiyaj. Si m pa gen mizik, m p ap ka fè l rapid. Fò m gen mizik la nan san m pou m fè l. M regrèt paske YouTube pa ka kite m pase konpa, koz chak lè m ap fè makiyaj, se konpa pou m tande, pou m ka danse, paske nou konnen Ayisyen nou ye, fò n tande ti kout gita, ti kout piyano a pou n ka fè bagay la pi byen. Ok, pa bliye pou nou like, eme, pataje li avèk fanmi w, avèk zanmi w. Si w renmen jan de videyo sa yo, pou di m sa pou m ka kontinye fè pou ou, pou n ka toujou jwenn ti divèsite sou chanèl la, pou n pa fè yon sèl bagay sèlman. Ok? Videyo sa pase twò rapid, m gen videyo kote m montre nou kijan pou nou mete do je sou je nou, but nou konnen videyo sa se prepare m ap prepare pou m al sòti, so m pa vrèman ka ban nou anpil enfòmasyon, se gade pou nou gade. Si nou ta renmen al gade, gen anpil lòt videyo sou chanèl lan kote m ap montre kòman pou nou fè bagay sa yo grenn pa grenn. Al tcheke yo, al sipòte chanèl lan. Ok, jan nou wè la, m pral retire poud la nan figi m. Ou konnen m te sanble yon zonbi, kounye a m vle tounen moun, m vle pou bon koulè figi m parèt. So, m ap retire poud la nan figi m la pou m ka mete poud figi m, pou figi m ka kòmanse gen vi, paske m sanble avèk yon zonbi. Jan n ap gade la, kounye a m ap use Bare Mineral mwen an pou m ka met figi m back nan koulè li ye a, pou m retire blanch li nan figi m. po m, figi m ka parèt klè. Kounye a, apre sa, m pral bwonze li pou m ka fè figi m. M pral bwonze li tankou kote m te fè contour lan, m pral bwonze li tankou sou kote machwè m, avèk anlè fwon tèt mwen, avèk sou do nen m, m pral fè nen m pwenti. Mesye, nou mele deyò a, avèk nen pwenti sa a. M ap jwenn yon bann fo nen pwenti deyò a. E m ap make sure m montre medam yo fè fo nen pwenti an pou m ka pran nou byen. Bliye met lòt spray a, e de spray m use. M renmen met, lè m use de spray an, li fè figi m parèt pi natirèl. Kounye a m pral mete ti highlight mwen. Men bagay la, ti highlight sa vrèman enpòtan. Lè m met ti highlight sa, oh my God, gade pou wè. M pral sone, m pral limen tankou yon soud la, m pral sone la. Gade pou wè. Gade pou wè, wow. Ti highlight sa la, m pral mete li anba sousi m tou, pou makiyaj la ka pi parèt avèk nan kwen je m, pou m ka fè je m parèt pi gwo. Gade pou n wè. Men m pa bezwen makiyaj non, m fè makiyaj la just pou m ka parèt pi bèl. Yon moun makiye, e pou fè tèt ou plezi. Pou n gèl konnen, sa se mwen ki vin avèk plim je sa. Al tcheke plim je a. E m gen de videyo kòman pou met plim je, si w pa konn kòman pou met plim je. Al tcheke l nan chanèl la. E m kwè m ap met tout videyo anba. Al tcheke yo, al tcheke yo. Kounye a m ap fè bouch mwen la, m ap fè bouch mwen parèt yon ti jan natirèl, yon ti koulè natirèl, yon ti koulè tè. Jan n ap gade an la, oh wow. Sa se bay Morphe li ye wi. Kounye a n al fè cheve. Pa gen sekrè nan bagay cheve a non, jan nou wè an la. Sa m pa kole li, se yon elastik benn ki dèyè tèt la, m met elastik ladan l, epi m tache l. Jan nou wè an la, m gentan fè baby hair mwen yo. Sa m use, m use Got2b Glue gel nan sak nan po nwa pou m ka lay down baby hair mwen yo. Gade pou n wè, dèyè a, fòk nou toujou make sure ke nou ranje perik la pou dan perik la pa parèt jan m ap ranje l lan. Epi m toujou mete lwil, lwil mwen use lan se Baygon li ye, li nan po blan, n ap wè foto lwil lan, li sèlman 4 dola. Li vrèman bon. Depi w ta gen cheve dwat, li fè cheve w pa mare. Si w pa gen lwil sa, ou ka mete lwil bebe pou l ka fè travay la pou ou. Pa gen sekrè nan cheve a. Nou gentan konnen cheve sa vrèman bon. E m kwè n ap resòti a cheve sa ankò nan fen ane an. So, si w ta enterese, kontakte mwen sou Instagram, ekri m, di m kisa w vle, epi n ap ba w pri an, tout bagay sa yo. Renmen outfit rad, nou pral wè rad mwen met sou mwen avèk makiyaj la. Sa se rad nimewo 1 ki di ann al manje, ann al bò lanmè a pou n al manje. M ap vire, m ap tounen pou n ka wè m. Outfit nimewo 2 di konsa, ann al bwè yon ti drink avèk yon ti soulye plat mete oubyen yon ti soulye talon, sa depann de jan m feeling vibe la. Ann al pran yon ti drink, ann al bwè. Bon, outfit nimewo 4 la, m pa konn kisa l di. Outfit nimewo 4 la di tout bagay. Ann ale sòti, ann fè tout sa n vle. Nou granmoun, gade kò a, sitting pretty. Gade, m pa konn sa outfit nimewo 4 la di, but outfit 4 la di, yes, man. Kounye a, ann chanje sak la, ann ba yon ti sak nwa. Sak nwa a di, bon, m pa konn sa sak nwa a di, gade. Outfit sa di tout bagay nèt, m pa konn sa l di, m pa ka pale. Wow. Outfit la, dènye outfit la di, ann sòti avèk zanmi w, ann al nan club, ann al bwè, ann al manje, tout bagay nèt, ann sòti, ann al mache. Jan nou wè an la, gade. Wow, like, sa se yon ti bag m t achte nan Amazon, m ap met link lan anba. Sa di ann al bò lanmè a. Ok, sa di konsa, ann ale. Sa di menm bagay la tou, ann al bò lanmè a, ann al nan park, ann al sou bridge, ann al mache, ann al vizite, ann al bwè kòb nou. So, e ti outfit sa m te vin avè l pou nou. Si nou renmen jan de videyo sa, fè m konnen nan comment lan pou m toujou fè. But pa bliye, like, abòne, kòmante, share avèk fanmi, zanmi. Mwah! Je vous aime.